Te viv avèk Mika, ki m konnen Mika se yon bon gason, se yon moun jenere, men c'est à sa mort que j'ai compris la dimension du rayonnement de son amour. M gen lenpresyon ke menm mwen menm, mwen pa t reyalize sa. Èske ou wè, e Mika t ap travay pou tout moun ere, pou tout mizisyen reyisi. Mika se yon moun, lò yon mizisyen sòti yon mizik ki gen siksè, bon, li pi kontan ke mizisyen an, wi. Ou wè, alò ke anpil fwa w ap jwenn jalouzi de moun. Li menm, se konsi se te li menm ki te fè mizik lan, li pral fè pwomosyon pou mizik lan. Li te gen anpil amou. Les premiers pleurs de Mika, premye kri Mika lè l fèk soti, m si e sèten ke se nan zòrèy ou premye kri an tonbe. E pale nou de lavi de Mika. Lavi de Mika, yon ti gason jwaye, vrèman souriyan, senpatik, renmen tout moun, renmen jwe, li renmen foutbòl, li renmen baskètbòl, li renmen mizik. Se yon moun ki te renmen lavi, li renmen manje. Il était ce qu'on appelle un épicurien. Il croquait la vie à pleines dents. À pleines dents. E à pleines dents. E li te renmen bèl bagay. E se te yon timoun fasil à éduquer. Fasil à éduquer et très indiscipliné, très dezòd, anfen, endisipline. Ouais, dans le sens, ouais. E endisipline, e mwen panse ke lekòl, Mika te yon bon elèv. Nou pa t blije kouri dèyè Mika pou Mika te etidye leson l, fè devwa l. Se te yon timoun trè fasil à éduquer. Èske se kote atistik lakay li a ki fè ou wè endisiplin nan, ou vle pale de endisiplin nan? Non, se yon kwayans ki toutafè erone. Atis pa obligatwaman endisipline. Wi, men y ap viv nan yon lòt mond, konparativ pou lòt moun ki pa viv nan mond. Li te atis epi li te endisipline. Men Mika te gen yon, depi l piti, li gen yon talan mizikal. Ah, se klè. E dayè, lò l te nan jaden danfan Peter Pan kote l te ye, pwofesè mizik lan te fè nou, oh là là, je bloque son nom là, mwen bliye non l, oh là là. It's okay, it's okay. E te fè nou remake kijan ke li te genyen don pou mizik, e Mika te gen yon don pou lekriti. Mika te konn fè de redaksyon ke mwen te blije rele pwofesè pou di se li menm ki fè l. Paske mwen menm, mwen pa t konprann ke Mika ta kab fè yon redaksyon konsa. Paske se potko laj li, pa vre? Bon, sa vle di ke li te ekri byen. C'est un surdoué, alors. C'est ce qu'on appelle, il avait une belle plume. Très bien. Je ne sais pas s'il était un surdoué, mais il était très doué. Il était doué pour, il avait plusieurs formes d'intelligence, il était doué pour le sport. D'ailleurs, à un certain moment, il voulait aller, c'est quoi, NBA, c'est ça? Ah, NBA, yes. NBA, c'est parce qu'il était de grande taille. Se paske yon bagay ki konsole m, se ke m konnen Mika dans la lumière.